Pipi sou? Nan tout rèv mwen, se li ki wè devan. Konn rete konsa m pran sant kò l sou kò mwen. Mwen wè l tankou se solèy douvan jou mwen. E li se mayi ki fè doukounou mwen. Nan gentan grave byen lwen anndan kè mwen. This is how I feel for you. This is how, this is how I feel for you. This is how I feel. Gade pou mwen fè mizik la. W ap chante l ou pa ka gade m. M pa konprann ou. Gade pou mwen fè l. Sa k pase w la? M potko jwenn nòt mizik la, m resi jwenn li. E pou mwen fè l? Li pa t gen moun. Potko gen moun pou m bay li, m resi jwenn li. Wè. Lanmou sa ap touye mwen. Tout lajounen nou nan telefòn. Li pa janm konnen si mwen feel li. Li vin youn nan pi gwo pasyon m yo. Oh, lanmou sa ap touye mwen. This is how I feel for you. This is how I, this is how I feel for you. This is how I feel for you. This is how I feel. Eh, eh. Ok la. Ki wè bon konn mizik la, l ap chante. Ann ale. Oh, m ap danse. Ok. Yo di konsa w cho pase leve danse anba live la. E konsa m ye natirèlman. Ou cho menm? Wi. Mwen m renmen melodi a. This is how I feel for you. M pa gen vwa but men m renmen melodi a. Ok, fiyèl ou mèt pale fiyèl. Ya, mwen ap rakonte yon istwa de yon moun ke mwen rankontre, epi nou salye, et cetera. Men au fur et à mesure, n ap pataje nimewo telefòn, donk, je suis amoureuse. Men pwoblèm ki genyen, se ke moun nan pa konnen. Epi vwala. Epi, nan fen mizik la, m di ke lanmou ap touye m. Answit, m pa ka tann pou m antre legliz a moun nan. M pa ka tann pou m wè moun nan ap leve vwal mwen, et cetera. Epi. Ah, e foli sa w genyen, fiyèl? Non, se pa foli, non, se yon. Gad foli fiyèl mwen. Ah, e foli sa w genyen, fiyèl? Non, se pa foli, se de la musique. Ah, ok, se de la musique. How I feel. Wi, alò se pa t mizik sa ke m t ap soti, men se Ray Raymond, ban m pwofite voye yon gwo big up, yon big up pou misye. Donk, Ray Raymond di m, eseye pran yon mizik m panse k ap rive sou moun yo pi fasil, epi m te eseye avèk sa. Aprè Valenty te fin dezyèm nan konkou Nwèl Karayib, m t ap panse pou m te soti 2 mizik, alò ki t ap ekri pa Sadrack Joseph, e se li menm ki ekri Nwèl lanmou pou mwen, se avè l.